Bondye beni w, ou menm k ap gade m nan minit sa, ke gras Bondye va kouvri w, ke gras Bondye va beni w. Mwen di Bondye mèsi dèske Bondye gran, li mèveye, dèske Bondye kapab fè mwen k ap kanpe devan kamera sa pou m ap pale de grandè li, de sa l fè pou mwen e pou sa l ap kontinye fè nan lavi mwen. M di Bondye mèsi pou sa. E ou menm ki santi ke ou fatige nan minit sa, mwen vin di w, li lè li tan pou sispann bay piyay. Li lè li tan pou leve kanpe, pou deside sèvi Bondye. Li lè li tan pou sispann bay lènmi an piyay sou ou. Li lè li tan pou sispann bay lènmi an pyafe sou lavi w. Menm si lènmi an kanpe li di la ou pap janm anyen nan lavi w, men Bondye gon plan nan lavi w. Mwen vin di w konsa, plan Bondye gen nan lavi w la, l ap akonpli kanmenm nan lavi w. Menm si lènmi an leve kont ou, ou pa wè devan ni pa wè dèryè. Nou konnen lènmi an li menm, tout sa li vin fè, se kraze l vin kraze plan Bondye gen nan lavi chak pitit li. Men nou konnen avèk konfyans nou gen nan Bondye, n ap kapab gen viktwa. Mwen vin di w apremidi a, met konfyans ou nan Senyè Jezi Kris. Ou menm ki ap gade m nan minit sa, ki santi ki vle dekouraje, ou menm ki ap gade m nan minit sa, ki pa gen pèsòn nan ka sikonstans ke w ap viv la, ou menm ki ap gade m ki santi w ke ou malad, ke ou pa gen kòb pou al lopital, ke ou pa gen pèsòn, oubyen ou menm ki malad ki depanse tout lajan ou nan lopital, ou menm ki santi ke ki depanse tout lajan w nan kay bòkò, ou menm ki santi w pa gen lajan ankò, tèlman w ap fè, tèlman w gaspiye lajan w nan gate bay dyab manje. Mwen vin di w maten an chanje lavi w, bay Bondye ti rès lavi w genyen an. Mwen vin di w remèt Bondye rès lavi w paske li lè li tan pou soti nan eta ke w ap viv la. Li lè li tan ke pou w chanje lavi w. Ou menm ki fatige, ki santi w bouke, Bondye vle ba w repo. Mwen vin di w apremidi a, ou menm ki santi ke ou gon pwoblèm, ou menm ki santi ke ou gon dlo nan zye, ou menm ki santi ke ou gon pwoblèm k ap toumante lavi w, mwen vin di w gen repo pou ou nan minit sa. Mwen vin di w gen kote ou kapab jwenn solisyon nan lavi w. Ou menm lèlmi an fè konplo sou do w. Ou menm lèlmi an vle detwi lavi w. Ou menm lèlmi an vle pou w pa avanse nan la anyen ka ki bon. Mwen vin di w Bondye gen plan nan lavi w. Mwen vin di w Bondye vle chanje lavi w. Mwen vin di w mete konfyans ou nan Senyè Jezi Kris pou l kapab ede w nan tout difikilte, nan tout moman difisil w ap travèse nan lavi w. Paske nou konnen moman sa pa fasil. Nou konnen moman sa se yon moman ki di li ye. Menm si nou konnen yon moman ki di li ye, men akoz konfyans nou gen nan Senyè Jezi Kris, nou konnen n ap gen viktwa. Mwen vin di w pa rete dèyè ankò. Non, pa rete dèyè ankò. Pase devan, paske dèyè pa pou ou. Batay la se pa dèyè li ye, se devan batay la ye. Mwen vin di w, pran desizyon pou sèvi Bondye. Pran desizyon pou w kapab goumen avèk Satan Ledyab k ap vin atake fanmi w, k ap vin atake zanmi w, k ap vin atake mezon w. Mwen vin di w pran desizyon pou w kapab sèvi Bondye. Paske batay la li pa dèyè, batay la se devan li ye. An nou pedale devan, pa gad dèyè. Ou menm ki santi ke ou fatige, ou menm ki santi w bouke pou nan travay la, mwen vin di w pa dekouraje. Bondye gen sipriz pou ou nan minit sa. Bondye gen sipriz pou ou, ou menm ki ap gade m nan minit sa. M pa konn ki kote w ap gade mwen, men m vin di w Bondye gen plan nan lavi w. Wi, Bondye renmen w. Bondye vle fè wout ansanm avèk ou, e Bondye ap pase ansanm avè w. Menm si w wè gen lèlmi k ap pèsekite lavi w, menm si w wè gen lèlmi ki leve kont ou nan mezon w, pa dekouraje, mete konfyans ou nan Senyè Jezi Kris, li kapab delivre w. Moman w t ap tann nan li rive. Se yon moman pou nou kapab pale pawòl Bondye, pou nou pa rete bouch fèmen ankò. Paske nou gade nou wè yon maladi ki lage nan tout peyi, atravè yon kachnen gen moun ki pè preche laverite a, gen moun ki pè preche pawòl Bondye. Gen moun ki pè al preche pawòl Bondye. Nou konnen se vre, epidemi sa li pa konn ni malere, li pa konn ni grannèg, li pa konn ni pòv. Men mwen vin di ou menm ki gen konfyans nan Senyè Jezi Kris, mete lafwa w nan Senyè a, ke maladi sa li p ap rankontre ansanm avè w. Paske nou konnen se pa nou pi bon pase tout moun, men Bondye li menm li fè nou gras. Wi, Bondye fè nou gras. Paske kite m di w yon bagay, pa gen yon moun ki konfye nan Senyè Jezi Kris ki pou l pa pou l pase wont. Pa gen yon moun ki met lafwa l nan Senyè a ki pou l pase wont. Non. Men sa fè m vin di w pa dekouraje. Ou menm ki te konn al legliz, ou gade w wè pòt tanp ki apa pou Senyè a li fèmen. Ou se legliz la. Se legliz la ou ye. Ou menm k ap gade m nan minit sa, se legliz ou ye. Non, pa di ou pa pral, pa di ou p ap sèvi Bondye ankò. Pa di ou vle dekouraje. Kote w pwale? Bondye ki te rele w la, se li menm k ap fè pwoteksyon, se li menm k ap pwoteje lavi w. Bondye ki te retire w nan esklav Satan. Bondye ki te retire w nan sèvi zidòl. Bondye ki te retire w nan de twa madanm. Bondye ki te retire w nan de twa fi, nan de twa mari. Bondye ki te retire w nan eta peche ke ou t ap viv la. Bondye ki te lave w, ki te blanchi w, ki te restore lavi w la. Ou pa ka retounen dèyè ankò. Mwen vin di w apremidi a, batay la se pa dèyè li ye, se devan li ye. Vini non. Ou menm ki santi w ki fatige, ki bouke. Ou menm ki ap gade m nan minit sa a, ki santi ke ou fatige, Bondye ap ba w repo. Mete lespri w nan Senyè Jezi Kris, mete konfyans ou nan li. Li kapab ede w. Li kapab pwoteje lavi w. Wi, Bondye kapab beni w. Ke gras Bondye va beni w. Ke gras Bondye pwoteje w. Si w ta renmen plis videyo toujou, ou ta renmen tande pawòl frè w la, abòne nou silvouplè. Abòne nou e voye l bay yon zanmi w. Zanmi w ap voye l bay la, fè l konnen Bondye renmen l. Fè l konnen Bondye vle fè wout ansanm avè l. E ou menm k ap gade m nan, Bondye vle fè wout ansanm avè w. Wi, Bondye vle fè wout ansanm avè w. Menm si w ap pase yon moman difisil, pa enkyete w pou sa. Bondye gen plan nan lavi w. Pa dekouraje.